Bonjou, bonswa, chak moun ki pral gade nou, nou salye w. Non pa nou se Guerlens Fleuris. E pa bliye ou sou chanèl pa w la, si w apèn rejwenn nou, sa ke n ap mande w pou fè pou nou, ou kapab abòne e pataje, like, e konsa ou kapab fè pati e fanmi Fleuris Guerlens. E pwen nou gen pou n diskite aprèmidi a, nou ta di gran sijè a ki di Misyon Ayiti a enposib, Lèzetazini dwe fè yon bagay, oudimwens dwe retire Ariel Henry. Aprè sa, nou konnen Ariel Henry, Byen, nou konnen Ariel Henry, tout sa ke li fè, m kapab di w sa, li vin san valè. Pou ki rezon li vin san valè? Nou konnen akò ki te Ariel Henry te siyen, ki te ki di yon kontra, akò sa a li menm ki te gen yon manda ki te di apati de 7 fevriye 2024, li dwe remèt pouvwa a avèk yon prezidan. Men nou menm, remak ke nou te fè, depi lè ke yo te siyen akò a, kote ke Ariel Henry te di li siyen akò sa a, kote ke li pral remèt pouvwa avèk yon prezidan, men e si tout fwa pa ta gen yon prezidan? Se ke Ariel l ap toujou rete sou pouvwa. E nou kapab remake vre, e se sa k rive, malgre akò a fini, depi 7 fevriye, kote ke pa gen anyen ki fèt. Jiska mentenan, Ariel Henry toujou rete sou pouvwa. E m kapab di w sa, e kisa k koz Ariel Henry toujou rete sou pouvwa a? Yon lòt bagay akoz pèp ayisyen an, pwoblèm ke yo genyen, yo se yon pèp ki vasiyan. Byen, nou konnen pèp ayisyen an, li se anti-ameriken. Sa a tout moun konnen trè byen, pèp ayisyen anti-ameriken. Ki koz ou konnen pèp ayisyen anti-ameriken? Rezon an, se paske lidè nou genyen yo, yo pa pran reskonsabilite yo. Paske Ameriken li menm kèlkeswa sa ke y ap fè, yo fè l nan enterè peyi Lèzetazini. Sa vle di ke yo pa fè l nan enterè pou yon prezidan ou pou yon senatè, pou yon depite, pou yon lidè kèlkonk. Men sa vle di ke tout sa ke y ap fè, yo fè l nan enterè peyi a. E se youn nan pwoblèm ke nou genyen ki rann ke pèp ayisyen vin anti-ameriken. Pou ki rezon? Lidè nou yo, lòske yo menm y al negosye, ou dimwens kèlkeswa sa ke y al fè a, yo pa fè l nan enterè pèp ayisyen. Se youn nan gwo pwoblèm k ap pase la a jodi a, kote ke kontra ki siyen antre Ayiti avèk Lèzetazini pou ke yo vin mete yon biwo ann Ayiti e ki pral ba yo aksè pou yo kapab jije lè kriminèl, tout moun k ap fè dè zak malonèt andan peyi a pou jije yo. Lè se m di w sa, kontra sa a, li se yon trè bòn kontra e m kwè ke Lèzetazini gen kontra sa a a anviwon 17 peyi nan mond lan e li vin siyen n avèk Ayiti e se yon trè bon kontra e ki t ap kapab ede Ayiti a tout moun ke yo mete sanksyon sou yo e ki yo ta pral jwenn aksè, jwenn posibilite pou yo kapab mennen moun sa yo a la jistis. Men, pwoblèm ki vin poze, pèp ayisyen, kounye a la vin rann kontra sa a, li vin san valè. Pou ki rezon li vin san valè? Paske moun ki siyen kontra yo, pa egzanp, Frantz Elbé, Emmelie Prophète, moun sa yo yo menm yo vin prèske pa gen yon bon rega devan je pèp la, e sa vin rann ke kontra sa li vin san valè. Men tandiske kontra sa li t ap trè enpòtan pou pèp la. Men vin pa gen le chwa, kontra li menm, li p ap kapab ratifye, paske kèlkeswa kontra ki siyen, pou l ratifye, pou l nòmal, fòk ke moun ki siyen l yo, men yo se son dè jan ki gen yon lejitimite, men se de moun ki gen yon, kòman m te kapab di sa? Men se moun ki pèp la li menm pèp la vle. Sa vle di se son de jan pèp la sipòte, men se moun sa yo ki t ap rann kontra sa a li menm li gen yon lejitimite. E se sa k fè ke nou fò konprann ke Lèzetazini Damerik dwe fè yon bagay, li dan lobligasyon pou l fè yon bagay pou l retire Ariel Henry nan tèt peyi a, e kote ke li pral mete l, li pral bay opòtinite avèk yon lòt gwoup, yon lòt gwoup moun kote ke pèp la fè konfyans e pou vin pran tèt peyi an e pou vin wè ke si yo kapab retire peyi a nan sa ke l ap travèse a. Nou konnen Ayiti anti-ameriken, m t ap di nou pou ki koz, se koz lidè nou yo. Sa vle di ke lidè nou yo vin twò ti sousou, kèlkeswa kontra ke y ap siyen, kèlkeswa sa ke y ap fè, yo toujou bay lòt peyi a piyorite. Men se youn nan pi gwo pwoblèm ke nou genyen, tout kontra ke nou genyen, li vin nan enterè lè peyi Lèzetazini, li vin pa nan enterè Ayisyen. Sa vle di tout sa ke peyi Lèzetazini mande, sa vle di se yo li jwenn li. Men tandiske nou menm lòske nou sòti, nou vin pa sòti avèk anyen. E tandiske kòman ke li ta sipoze ye, e kèlkeswa kontra ki ta siyen antre lè 2 peyi, sa vle di tou 2 peyi yo ta sipoze soti satisfè. Paske Ayiti li menm li dwe jwenn enterè pa l la, e Lèzetazini te sipoze jwenn enterè pa l la, lè sa a, tou 2 peyi yo y ap vin satisfè nan kontra ki siyen. E sa k vin pase, majorite ki kontra ki siyen, e ki peyi ki vin benefisye, se peyi Lèzetazini ki benefisye. E sa vin rann ke, sa vin rann ke, e Ayiti, diran tan ke li genyen depi yo se zanmi avèk Lèzetazini, se ke pa janm gen yon avantaj ki vin favoralize avèk Ayiti. E ki sa k koz? Nou menm nou, souvan nou bay lè ameriken, nou bay lè peyi Lèzetazini tout chaj yo pote, men se pa vrè. Sa vle di, Lèzetazini, li menm li pa gen yon reskonsabilite pou ke li menm li pran swen Ayiti. Li pa gen reskonsabilite sa a. Moun ki gen responsabilite se lidè ke nou voye yo. Se lidè nou voye yo, se yo menm ki kèlkeswa kontra k ap siyen, avan ke pou yo mete plim yo, pou yo siyen kontra a, pou yo sele l, se ke yo menm yo dwe asire yo ke kontra sa ki pral siyen an, fòk li menm li nan enterè pa yo e pou l nan enterè lòt peyi a. Sa vle di, jodi an se youn nan konsèy ke nou t ap pwofite di, jodi an, kèlkeswa yon jou ou di mwens yon tan Lèzetazini ta sòti ann Ayiti, sa vle di kèlkeswa lòt peyi ke nou pral pran, ou di mwens lòt peyi ke nou pral fè zanmi ansanm avèk yo, se ke fòk nou asire nou, moun ke n ap voye reprezante nou yo, moun ke n ap voye al siyen kontra sa yo, men se son dè jan ki renmen patri a. E se moun ki mete peyi a an valè. Se moun ki bay priyorite. Paske sinon, menm bagay ke nou wè k ap repete antre Lèzetazini avèk Ayiti a, bagay sa yo yo pral kontinye repete avèk lòt peyi ankò. Paske nou menm le pli souvan, kiyès nou bay responsab? Nou bay lòt peyi a responsab. Non! Lòt peyi a, se pa li menm ki reskonsab. Se nou menm ki dwe pran reskonsabilite nou. Nou pa dwe, nou dwe sispann al vote pou 1000 goud. Nou dwe vote yon moun nou fè konfyans, yon moun nou wè ki gen lejitimite, ki wè ki gen, ki ka pale, ki ka kanpe fas a fas avèk yon moun e pou li defann enterè pèp ayisyen an. Se pa moun k ap defann enterè fanmi l, ki vin defann enterè pòch li. Men nou bezwen yon moun ki k ap defann enterè peyi Dayiti. Se moun sa yo pou nou voye al reprezante nou. Se moun sa yo pou nou voye al siyen kontra pou nou. Se sa k fè ke m ap di nou, kontra ki siyen antre kontra Emmelie Prophète avèk Frantz Elbé al siyen avèk Lèzetazini an, se yon trè bòn kontra. Se yon kontra k ap al ede nou. Menm bagay ke n ap mande a, se kòmsi pèp ayisyen, lèske m te di pèp ayisyen se yon pèp ki vasiyan, sa vle di se yon pèp k ap dekòde e se yon pèp k ap kòde. Kòman nou esplike sa? Sa vle di se yon pèp k ap mande e majorite zam ki antre yo, men se Ozetazini yo sòti, men sa vle di Lèzetazini dwe fè yon bagay. Sa vle di kontra sa a se yon non kontra e ki pral ede nou a eradike bagay sa yo, ki pral ede nou kontwole, gen yon sòt de kontwòl. Sa vle di ki pral mete yon kontwòl pou moun k ap antre zam nan peyi a. E moun k ap fè yon seri de bagay ki pa nòmal andan peyi a, e akoz de bagay sa yo, ofis sa a, li pral kapab ede nou gen yon jistis ki fyab, yon jistis ki gen, ki baze sou konfyans, e ki pral rann ke, e yo pral, moun sa yo k ap fè jan de zak sa yo, moun k ap fè vyòl, moun k ap vòlè, moun k ap fè yon seri de bagay, de zak malonèt andan peyi a, e kontra sa li menm, l ap kapab ede nou met trennen moun sa yo a la jistis e kote ke yo kapab jije yo e sa k merite pran pèn yo e pou yo pran pèn yo. Sa vle di ke bagay sa yo pou yo posib, fòk ke nou menm nou pran reskonsabilite nou, nou menm kòm pèp. Li lè de tan pou n pran reskonsabilite nou. E pou konsènan de Ariel Henry ki pa gen okenn lejitimite paske depi aprè 7 fevriye e nou konnen kontra e Ariel te siyen an ki di akò a li fini, sa vle di ke Ariel Henry dwe pati, dwe kite tèt peyi a. Sa vle di lòske nou di pati, sa vle di se pa pati pou kite peyi a paske kèlkeswa li lè de tan pou ke nou sispann. Lòske yon lidè te nan tèt peyi an, li manda l fini ou di mwens l ap fè de bagay ki pa nòmal, yo voye l ale, nou mete l atè, moun sa li dwe rete andan peyi a e pou l kapab rann kont, pou l kapab jije pou sa ke l te fè a, paske se pa t manda sa l te genyen, men pou l al jije pou sa ke l fè a, pou krim ke li komèt yo, e pou l al jije, e pou l kondane, e pou l sibi pèn li andan peyi an. Sa vle di, li lè de tan pou nou di, pou nou kite, lòske nou voye yon moun ale, ou di mwens, yon moun ki te nan yon gouvènman, ki te nan yon plas, ki te trè enpòtan andan peyi an, lòske manda l fini, e li pa sipoze kite peyi an pou l ale nan yon lòt peyi. Sa a li menm, li fòk li fini andan peyi an. Sa vle di, moun sa a li dwe rete andan peyi an, li dwe rete andan peyi an pou li menm pou l jije pou krim, pou ak ke li fè yo. Se tout sa yo, nou menm, nou gen pou nou diskite ansanm. Aprè sa, nou gen lòt 2 gran pwen pou nou fè yon repase sou li, ki se les gangs. Paske pa bliye ke an Ayiti, gen 2 tip de gang an Ayiti. Nou kapab pale, gen yon gang a sapat e yon lòt gang a palto. Sa vle di, 2 tip de gang sa yo, e pou nou ta kapab eradike gang sa yo, se ke pa bliye nou menm nou pap kapab fè l pou tèt nou. Pou ki rezon? Nou ta pale premyeman sou gang a sapat la. Gang a sapat yo, se sa yo ki nan lari a ki ak zam k ap teworize popilasyon an. Sa vle di, gang sa yo, yo menm pou nou kapab eradike yo, sa vle di, kontra Lèzetazini siyen avèk Ayiti an, se sa k fè ke nou di kontra sa li trè enpòtan. E kontra sa, li pral mande pou ke moun sa yo pou nou eradike yo, fòk nou menm nou bezwen de minisyon. Pa egzanp, n ap bezwen de zam sofistike, n ap bezwen lajan, n ap bezwen anpil bagay, n ap bezwen de jij konpetan e pou ke nou kapab eradike yo. Èske Ayiti gen zam pou ke li menm li eradike de gang an Ayiti? Pa egzanp, n ap pale de gang a sapat yo. Sa vle di, se sa k fè ke e Ayiti li menm kèlkeswa mwayen, kèlkeswa lòt prezidan ki ta vin moute nan jou ki gen pou vini, nan mwa, ane ki gen pou vini, sa vle di sa, je ne sais pas, nou menm nou pa konnen. Ayiti li menm l ap bezwen dèzame. E se sa k fè ke mwen menm, nan opinyon m, m pa janm bay moun reskonsab koz mwen. M pa janm bay pèsòn reskonsab yon bagay k ap pase swadizan ke lakay mwen oudimwens yon bagay ki poze, yon aksyon ki poze kont mwen oudimwens ki anfas mwen. Pou ki rezon? Paske reskonsablite w se ou menm ki dwe pran l. Pa gen pèsòn moun k ap vin pran l pou ou. Ou bezwen konsyan de tèt ou, ou bezwen konn kiyès ou ye. Paske pa bliye ke gen de bagay ou menm k ap vin sou ou tou, si ou menm ou pa pran desizyon pou ou menm e pou eradike oudimwens pou ou menm pou solisyone yo, si w panse ke pwoblèm, kèlkeswa pwoblèm ki genyen an se yon lòt moun, se yon lòt peyi k ap vin solisyone l pou ou, se ke ou fè yon gwo erè. Pou nou, sa ke nou ye a li menm l ap fò e difisil pou nou soti ladan. Sa vle di, gang a sapat yo, kèlkeswa prezidan ki ta vin moute, n ap bezwen yon bon, yon prezidan, yon moun ki konprann sitiyasyon an, paske moun sa yo, e sa k fè nou pale nou bezwen de jij ki konpetan, sa vle di moun sa yo gen moun nou kapab ba yo amnisti. Sa vle di ap gen de moun ki dwe jwenn amnisti, ki dwe jwenn padon. E moun sa yo, pou yo kapab, pou yo lage yo. Paske gen anpil moun, lòske ou wè yo fè yon seri de bagay, e pa yo menm vre. E se sa ke m te di nou nan videyo pase yo. Paske moun nou wè ki anfas nou an, k ap teworize nou an, se pa fòseman li menm vre. Lòt pwen an ki se lè gang palto. Sa vle di, gang palto yo menm, kisa ki nan men yo? Se yon lapis ki nan men yo avèk yon fèy kay. Sa vle di, moun sa yo, se ke l ap fò e difisil pou ke nou menm nou eradike yo. E se sa k fè ke nou bezwen de zanmi entènasyonal. Kontra ki siyen antre Lèzetazini avèk Ayiti a, se ke se yon kontra ki trè bon, se yon kontra k ap ede nou. Men pa rapò avèk moun ki siyen kontra yo, men se son dè jan ki pa gen lejitimite, sa vin rann ke kontra a li menm li vin prèske se yon kontra ki vin ilegal, se yon kontra ki prèske pa gen okenn valè devan je popilasyon an. Mezanmi, nou te kapab di plis bagay, nou kapab retounen nan yon lòt videyo pou nou kapab kontinye fè rès swivi ki gen pou fèt yo. Nou pa vle fè videyo a twò long, n ap wè nan yon lòt videyo ankò. Au revoir.